Bonjou tout moun, kòman nou ye? Se zanmi nou ankò Leskou Love ki retwouve nou nan yon lòt videyo. E nan videyo sa, mwen vin reponn a yon tag. Yon tag yo fè m depi anviwon 2 semèn, mwen potko te gen chans ka reponn paske mwen pa t pote m twò byen, mwen te gen yon grip. Vwa m pa t twò bon. Dezyèmman, telefòn nan, chak fwa m kòmanse filme yon videyo, l ap di m ke m pa gen espas, videyo a disparèt, m ap chèche l, m pa wè l. Donk sa yo te yon ti jan enèvan. Se rezon sa ki fè m potko reponn tag la. E moun ki te tag mwen an se Sophie Kaf, se yon bèl ti demwazèl ki gen yon trè bèl chanèl, kouri al abòne avè l, nou p ap regrèt, nou p ap, depi w wè m di nou p ap regrèt, nou p ap regrèt. Sophie Kaf. Kisa tag la ye? Tag la se rakonte yon istwa inoubliyab. Nou konnen nou gen anpil istwa inoubliyab e m ap chwazi yon lòt ankò. Se vre ke m rakonte deja, men m ap chwazi yon lòt ankò. Kisa lòt la ye? Ok. Lè m te piti. M raple m lè m te piti, m pa konnen èske se madichon m te genyen oubyen kisa m te genyen ojis. Ban m rakonte nou, petèt n a wè kisa m te genyen. Anfèt, mwen pa grandi avèk manman, mwen grandi avèk marenn, granmè, tou sa. Donk, m raple m, m t ap viv ak marenn mwen alepòk, epi se mwen ki te pi gran nan kay la nan timoun, pami timoun yo. Se te nou 3 timoun plis marenn mwen. Lè m di pi gran, m te ba yo 3 zan. Pa egzanp, lè m gen 10 an, yo menm yo gen 7 an, donk se te konsa. E m sonje marenn mwen te ban m kuit yon ble. Anfèt, marenn mwen, kòmsi lè yo ban m fè travay, lefètke se mwen ki pi gran, se mwen yo ba l fè yo. Men m toujou di, a pouki se mwen, m p ap fè yo ak tout san m, avèk bon san fwa m non, m ap fè yo ak movèz fwa, bagay, se konsa m te wè bagay yo. Donk pou mwen se te maltrete marenn mwen t ap maltrete m alepòk. Donk yon jou li ban m kuit yon ble, epi mwen pran ble a, m di ebyen oke, pa gen pwoblèm, m pral kuit li, men se dènye fwa l ap ban m fè manje. Tèlman m pral konnen kòman, se mwen k wè kòman m pral fè manje sa. Mezanmi, ki di ki fèt, m met pwa nan dife pou ble a, m pa triye pwa a timoun, m met pwa a ak tout pay. Kòmsi m pa konn kisa k te pran m antanke timoun. M ap fè bagay la, m ap manje nan manje a tou wi. Men sa pa anpeche ke m fè l ak tout movèz fwa. M met pwa a ak tout pay. Lè pwa a pral bouyi, tout pay yo, yo monte anlè. Kounye a, si w wè mwen ki pran yon paswa, m ap retire pay yo anlè. Oke, pwa kuit, m fè ble, pou m fè ble a. Lè m ap fè ble a, m pa met lwil, m pa met epis, m sèlman pran chodyè a, m mete sou dife, m vide dlo, m tann dlo a bouyi, m lage ble. Mezanmi, m sèlman batize ansanm ak yon ti sèl. Epi sa w tande a, m fini. Lè manje a bon, se marenn mwen ki pou te separe. Marenn mwen gade fòm figi ble a, li pa konprann li. Li di, o, m pa konprann. Lè l goute ble, ble pa gon gou. Marenn mwen gentan sou men l, li di, an, se sa w fè? M ba w fè manje a, ou fè l ansanm avèk movèz fwa, yon fason pou m pa janm ba w fè ankò, ebyen m ap remontre w. An verite Dye, mezanmi, lesyèl, m pran kou lejou pou m pa chape. M gen enpresyon gen kèk mak m gen, se te dezòd sa m te fè la a ki fè ke mak sa yo toujou rete, paske marenn mwen te bat mwen. Non, marenn mwen te bat mwen ak lafwa, ak raj. Non sèlman marenn mwen bat mwen, marenn mwen fin bat mwen epi li fè m manje ble a ankò. M pa ka manje tout ble a, m fè prèske yon semèn, paske ble sa te tèlman anpil. M fè prèske yon semèn ap manje ble sa, mezanmi, m manje jodi, m manje demen. Yo fè lòt manje pou tout lòt moun, mwen sèl an m, se sèl ble a m manje. Depi lè sa, m fè kwa. M fè kwa sou bouch mwen, m pa janm fè derespektan sa ankò. Donk, anfèt, e lè yo ba w fè yon travay lontan lè w timoun, kòmsi w wè se rayi yo rayi w, se mechanste y ap fè w, poutan, m ka di, si m nan yon kay, mwen pa pè travay, mwen konn fè manje, mwen gen 10 dwèt mwen, mwen ka di sa. Yo di sèl pa vante tèt li di l sale, men mwen m ka vante tèt an. Men, se gras a marenn an m. Donk, se gras a marenn an m ki fè m ka fè tout sa yo, mwen ka lave, mwen konn pase, mwen konn fè manje. Donk, mwen pa t konprann enpòtans yo lè yo te konn ap ban m fè yo. Mwen te panse se rayi l rayi m, poutan se te dibyen l te konn fè m. Ou menm ki timoun k ap gade videyo sa a, donk, mwen konseye w oubyen mwen ankouraje w, lè yo ba w fè yon travay, se pou fè l avèk tout kè w, paske ou pa wè enpòtans li, men w ap aprann fè sa yo ba w fè a, e pi devan, l ap itil ou. E anfèt, se tout sa istwa la te ye. E mèsi a Sophie ki te Sophie Kaf ki te tag mwen. Kouri al abòne avèk Sophie Kaf, nou p ap regrèt. E kiyès m ap tag? Ban m wè, ban m wè. Waw, moun yo tèlman anpil. Kiyès m ta? Ok, m ap tag Femme Forte. Femme Forte, mwen tag ou nan videyo sa pou w kapab rakonte yon istwa inoubliyab. Femme Forte trè enteresan, li gon bèl ti pitit. Nou mèt kouri al abòne ansanm avè l. Mèsi a ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki fenk abòne, ou menm ki fenk ap gade videyo sa, abòne silvouplè. Abòne, se pi gwo kado nou te ka fè m pou ane 2019 la. Chak nou gade videyo sa, abòne, kite yon kòmantè epi like, pataje l. Mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.